konplè, kòman fè imigrasyon chwazi pou l voye moun sa tounen, se yon bagay ilegal li ye, se pa yon bagay ki legal si moun nan ap vin vizite kòm touris li gen tout afè l. Je n'aime pas. Bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Martine Saint-Val. Jodi a, mwen tounen ankò ak yon lòt videyo. Videyo jodi a, se yon ti istwa. Se prèske m te ka di w yon temwanyaj m vle pataje l avèk nou. Mwen di w mèsi ak ou menm ki toujou la sou chanèl la, ki toujou like videyo m yo, mwen di w mèsi, mwen renmen w anpil e m ap toujou renmen w, ok. E ou menm ki poko abòne a chanèl sa, kisa w ap tann? Ou sou 10, 20, 40, 50 videyo menm, ou pa janm abòne. Abòne kounya, ou pap regrèt. Ok mes amours. Pou video a pa long paske jan m te gentan di avan se yon istwa, se pa yon istwa ke m pral envante pou nou, se yon istwa ki vrè, se kòmsi jan m te gentan di se yon temwanyaj li ye pou mwen menm. A chak fwa m ap pale de bagay sa, tout san, paske m te kapab di w se yon bagay Bondye fè pou mwen isit lan, li fè pou manman m, m te ka di tou pou fanmi m li fè l. Paske Premyeman, mwen se dezyèm pitit manman m. Mwen se dezyèm pitit manman m. E se mwen menm ki te vin isit Arjantin avan. Mwen te vin isit Arjantin avan. Epi lè m vini, epi manman m di selon jan sa ye, epi l ap fè gran sè m nan vin jwenn mwen. Epi oke, lè m pral gen 1 an isit lan vrèman vre, lè m pral gen 1 an isit lan vrèman vre, epi manman m te deside pou l te fè sè m nan vini. Men, isit Arjantin, lè ou gen yon moun ap vin Arjantin, pou kounye a tout bagay sanse fème, epi yo te vin ap mande, yo te vin ap mande viza, eksetera, vin fè pa tèlman gen anpil Ayisyen jiskaprezan la ki ap vwayaje vin isit. E sa fè dèfwa gen plis Ayisyen ke isit lan. Men, sa pa vle di ke pa gen anpil Ayisyen isi an, gen anpil Ayisyen. E pou m di an, lè sè m nan gen pou l vini, epi m wè ki strès anpil moun ap andire isit lan lè yo gon moun ap vini. Se kòmsi m te ka di chak ane, chak mwa, chak segonn, chak semèn, chak jou depi yon Ayisyen ap antre isit lan, depi Ayisyen sa pa antre se yon lanmò ki fèt isit lan. Se yon lanmò paske sansasyon an pa dous lè ou gen yon moun ap vini Ajantin epi ou tande moun sa rive èpòt imigrasyon voye l tounen. Dèfwa imigrasyon konn chwazi voye moun sa tounen pou rasis paske tout papye moun sa konplè e ou tande yo di w pa gen yon grenn ayisyen k ap antre, yo voye tout tounen. Kapab yo, pou yo chèche yon enfò, pou yo di w yon bagay menm, yo di ke, bon dèfwa yo pa menm ba w enfòmasyon menm pou yo ta di ki pwoblèm moun sa genyen ki fè l pa antre. Sèlman yo menm, yo granmoun yo fè sa yo vle, yo deside voye moun sa tounen, yo voye l tounen. Ok. Lè sè m nan t ap vin isit lan, epi, men m te toujou pè paske m pa t vle pou yo te voye l tounen, bagay sa yo. Men nan tèt mwen, m te di non, yo p ap voye l tounen, bagay sa yo, paske m di bon Bondye m ap sèvi, Bondye m nan gran, l ap fè l antre kanmenm. Men ou konnen lòm, w ap gen ti feblès, w ap gen yon ti dout kanmenm. Epi, sa vin ap mache, l ap mache, l ap mache, l ap mache. Jou ap konte, mwa ap konte, pou sè m antre Ajantin. Epi, m raple m, mwen te al yon kote, mwen te ale yon kote ke m konn al travay la. Prèske m ta di chak 2 mwa, chak fen nan ane a antre nan kòmansman ane a, se la mwen toujou ale, mwen travay. Epi, lè kote m ap travay la, tout bagay sanse fini epi m ap tounen antre kapital ankò pou mwen vin stab ankò nan aktivite m gen m konn fè, epi sè m nan te gen pou l vini. Depi w gen moun ap vin Ajantin, se toujou konsa w di moun nan men tout bagay pou l fè, si yo ta poze l kesyon, men ki kesyon yo ka poze l, men kisa, men kijan pou l konpòte l, men tout bagay nèt, tout bagay nèt. Gen anpil moun ki p ap konprann sansasyon sa, ki p ap konprann sa m ap di an. Men gen moun, sitou moun ki Ajantin oubyen Chili, sitou peyi sa yo, Brezil petèt, M konnen peyi sa yo konn voye moun tounen, imigrasyon konn chwazi pa kite Ayisyen antre epi di moun sa yo prale, y ap tounen Ayiti. Epi, vrèman vre, lè jou sè m nan, avan menm sè m nan te gen pou l vini an, epi, m te rele manman m nan telefòn, m t ap pale a manman m, m t ap di priye, m t ap di sè m nan tou priye, bagay sa yo, men kijan isit ye, men kijan, men kijan, bagay sa yo. Epi, vrèman vre, imigrasyon kòmanse vin ap bay bon ti pwoblèm nan. Te gen yon moun isit lan, te gen yon moun pa l ki t ap antre, yo voye l tounen. Prèske nan menm mwa sè m nan te gen pou l antre a, yo voye l tounen. Anpil lòt ankò, m tande, kenenpòt, yo konn chwazi voye kenpòt 10, 20 Ayisyen retounen yon sèl kou. Lè m tande tout bagay sa yo, m pa ka di manman m sa, men mwen menm m oblije ap pran bal mwen ofon, m ap soufri. Epi, m di, mezanmi, pou y ap voye Ayisyen tounen konsa, epi sè m nan pral vini, men nan mwa ke l ap vini an, epi, m ap di sa nan kè m, epi, chak aswè, mezanmi, timoun, m te ka di chak aswè m tounen dam misyonè nèt, se fè jèn, m ap priye, paske fòk sè m nan antre, men mache m pa ka mache pòt la ankò, gade tout manm mwen gentan fèb, tout mwen menm gentan, m gentan dezidrate. Alevwa, se pwòp sè pa m, m ta wè voye tounen. Epi, lè sè m nan gen pou l vini, jou pou jou, dat pou dat, li di, m gentan konnen l ap vini, jou pou jou, dat pou dat, m gentan konnen l ap vini, epi, vrèman vre, m te gen zanmi mwen, nou tout, nou ale èpòt, bagay sa yo. Men se te rezèvasyon otèl, nou te fè pou, mwen te fè pou sè m nan, bagay sa yo. Men, Padon. Men Ajantin, lontan kisa w te bezwen pou te vini, se te rezèvasyon otèl, yo te konn mande w, yo te konn mande w 1000 dola kòb pòch, ou menm tou si w te ka, si w genyen plis tou, ka gen 2000, 3000, depann de ou menm. Men pou pi piti, ou sipoze gen 1000 dola kòb pòch, e bagay sa yo. Epi, pou gen yon bon rezèvasyon otèl nan men w, epi, m panse se sa, paspò w, epi tout bagay sa yo. Se plis sa ki te plis enpòtan. E lè sè m nan ap vini, m di, men kijan pou kenbe tout ti papye w lè w rive. Men avan, mwen lè m t ap vini isit, m pa t pase pa Pòtoprens. Se pa Sendomeng m te pase. Men lè moun ki pase nan èpòt Ayiti, yo di men kijan èpòt Ayiti an ye. Epi, m di sè m nan, men kijan yo di m èpòt Ayiti an ye, si w ap vini, men kijan pou w konpòte w, bagay sa yo. Ayisyen dèfwa, m di, ok, depi papa m ap akonpanye w, m si ke tout bagay ap byen pase pou ou, ke w p ap gen pwoblèm nan èpòt lan. Epi li di, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Tout bagay fin ok, sè m fin tcheke nan èpòt Ayiti an, epi li ale. Epi papa m ekri m, papa m di, epo, epo pran avyon wi ma, sèlman mwen menm gentan konnen a kilè l ap rive isit lan, paske se mwen ki te fè tout bagay yo sanse pou li, fè rezèvasyon an, m gentan konn kilè l ap vini, epi mwen menm pou m al chèche li. Mwen menm avèk kèk zanmi mwen, nou ale èpòt lan, n al chèche sè m depi 6 è di maten, nou rive nan èpòt Ajantin nan, epi m vin dèyè sè m. Epi, malgre sa gentan pase, timoun, m ap esplike sa, m santi nan mwen menm, se kòmsi sansasyon m te genyen èpòt lan, jou an se li menm, pandan m chita la m ap esplike nou sa, m gentan santi ke sansasyon an tounen ankò, pandan m ap esplike bagay la. E vrèman vre, lè mwen al chèche Eponine nan èpòt lan, avèk lòt zanmi m. Men li 6 è, avyon t ap ateri, bagay sa yo. M di, men depi avyon ap ateri a 6 è, m panse 7 è, sè m ta sipoze gentan ap sòti, bagay sa yo. Epi, vrèman vre, m wè l 7 è, m pa wè pyès tèt ayisyen. E lè m al tcheke nan lè Copa, m wè tout moun gentan, tout moun Copa gentan sanse ap sòti, bagay sa yo. Se yon lòt, m di Jezi. Men m ap frèt, tout kò m frèt. E isit, Ayisyen isit lan bay imigrasyon. Depi w antre nan imigrasyon, Ayisyen isit la bay an non ti chanm. Depi si w Ayisyen ou anba videyo sa, ou Ajantin, ou gentan konprann. Depi ou tande yon Ayisyen nan ti chanm nan imigrasyon, nou tou bay li yon non ti chanm nan, konnen cheri, met lapriyè w deyò. Kontinye priye, pèsevere, gade. Si se 7 kout beniswa Letènèl w ap rele anndan èpòt sa, kòmanse site l nan kè w. Paske 4 mare 14, tout bagay sanse tounen pou ou. Epi, vrèman vre, m wè l 7 è, anyen pa tonbe. M wè l 8 è, anyen pa tonbe. M di, Jezi! Sa k ap pase m konsa? M pa ka sipòte sansasyon sa. M oblije fè zanmi m ki t al avè m yo èpòt lan. M di, fò nou voye je nou nan ti chanm nan pou n wè si nou ta wè l. Men avan sa te gen youn ki te gentan ale, san ke m pa t gentan di l sa. Lè l ale, li di, lè l vini, li di, May! E m konn wè Sola nan telefòn, se pa moun konnen l menm pafwa nan telefòn m konn wè l sou lè w konn mete li. E m wè Sola nan ti chanm nan wi. Timoun, se kòmsi yon kout kouto m resevwa. M tande sè m nan ti chanm. M di, sa w di m la? Eponine nan ti chanm? M di, Jezi, kote m pran la? Timoun, m pa ba nou manti. M pa konn, m pa sou tè ankò. Manman m ap pede rele m, papa m ap pede rele m, mennaj li an tou ki Ayiti an t ap pede rele m, tout moun ap mete m cho, èske Eponine rive? Èske Eponine rive? Èske Eponine rive? Sa k pase? E pa m pa di w anyen depi 6 è a tèl bagay fèt tèl jan. M di manman, men yo fèk di m Eponine nan ti chanm imigrasyon kenbe l. Si kounye a, manman m menm, m ba l yon kout kouto Ayiti. Manman m cho. Manman m di Martine, mete jenou w atè nan èpòt la. Rele Bondye. Adje! Fò nou ta, fò w ta viv sa m ap di w lan pou ta oubyen, m pa konnen si w gen yon moun pandan tou w al chèche moun yo voye l tounen oubyen fò ta, pou ta santi bagay sa. Epi, vrèman vre, epi lè manman mwen di m sa, epi mwen menm tou, lè m wè li kòmanse kounye a, m di, timoun nan di m, Emi vin ale pou wè si se Sola non. M di, timoun, pa gen yon pa m ap fè. M ap rete la. M pa wè mwen menm ki pral wè sè m nan gentan rive èpòt lan la pou m ap gade l nan ti vit sa la m ap gade l nan la pou m wè pral voye l tounen. A ki kè? M pral wè m ap gade ti figi sè m nan, m ap voye ti men ba li, hello. M di mwen menm m pa prale. Tout sa timoun yo fè m, m frèt kote m ye a. M gentan di timoun yo tann mwen, m prale nan banyo. M gentan al nan banyo, m pa ka sipòte. M pa ka sipòte ankò. Gade, m rele manman, manman menm ap pede rele m tou. Manman m di sa k tonbe jiskaprezan, li 9 è, li 10 è, anyen pa tonbe. M kòmanse ap rele, m ap fè apèl, m ap rele moun. Lè, men avan tou, lè m al nan imigrasyon, men te gen yon lòt ayisyèn ki t ap antre menm jou avè li, mennaj li tou te tou vin chèche l, epi, men, lè mennaj li te tou vin chèche l lan, men nou pa t pale avèk li, men nou gentan wè se yon ayisyen li ye. Epi, kounye a, men se lè m fini al, ale, m di, kounye a m vin ap abòde moun nan, m di, kòman, bonswa, ou vin chache yon moun, paske lè sa ap di, wi, m vin chache mennaj mwen yo kenbe l, bagay sa yo. Men m wè gen lòt de ayisyèn tou, bagay sa yo. Bon, m mouri pi frèt toujou. Paske m potko fin kwè ke se sè m nan vre, lè timoun yo te di m sa. Li di, men gen lòt de ayisyen, bagay sa yo, bagay. Men jan m wè imigrasyon ap fè a la, imigrasyon di ke yo p ap antre. Mezanmi! M di kisa? M di sa k pase? Sa yo di w? Li di mwen menm Meni, tout bagay sa yo Meni, mwen menm se pa, se lèt m te fè pou madanm mwen, bagay sa yo m gen tout papye m etsetera isi an, bagay sa. Kounye a mwen menm tou mouri, m di si miche fè lèt pou madanm li, madanm li pa pote, ebyen sè m nan tou ki gen rezèvasyon, ebyen l ale. Timoun, m ap esplike bagay la, menm sansasyon an still ret nan mwen toujou la pandan m ap esplike bagay la. Epi, vrèman vre, pandan m ap pale avèk mesye an, epi mwen menm avèk zanmi m yo, e lè sa m resi pral wè sè m nan. Pandan m di, ban m al nan imigrasyon, mwen ak zanmi m yo, n al mande vrèman vre ki sa ki fè moun yo p ap antre. Epi pandan m ap apwoche, m gade nan vit lan, m wè sè m nan kanpe. Timoun, m pa kache di nou sa. De ran dlo koule nan je m. Nen m fè lari m pa fòs. Epi m wè sè m nan ap gade m, gade, se kòmsi m ka di tout manje nan vant mwen tounen likid. M pa ka sipòte ankò. Lè m resi ale, lè n al poze mesye kesyon, konsa reponn mesye a di m, malfwendeng nan di m konsa ke, Oh, pa gon Ayisyen k ap antre la! Tout nèt prale! Yo prale! Yo prale! Konsa wi, yo di nou. Pa gon Ayisyen k ap antre la, oh, tout nèt prale! Yo prale! Yo prale! Kounye a nou di konsa, si yo prale, si tout bagay moun nan konplè, ki pwoblèm ki fè yo prale? Yo di jodi an imigrasyon pa deside pou Ayisyen antre, yo prale. Bon fen. Men m gentan konnen depi 6 è, on moun antre Ajantin, gon avyon 11 è di maten ki toujou, ki toujou, menm avyon sa, men yo rive a 6 è, gon lòt avyon k ap prale, ki pral Ayiti, k ap fè vòl pou Ayiti, se menm avyon 11 è sa ki tou pran yo pou yo al avèk yo ankò. Mezanmi timoun pa moun. Lè m gade m wè l pral 10 è, prèske 11 è. Gade m cho pi rèd. Men se kounye a lè m lòt mesye a ki gen moun pa l la, kounye a te gen lòt Ayisyen tou ki vin chèche lòt moun, kounye a nou tout nèt, n ap fè, n ap fè, n ap, n ap, n ap mache. M ale nan konpayi Copa. M di m gen yon sè m k ap vini. Men tout bagay li oke. Konpayi a di li pa gen rap, li pa gen, li pa gen a wè a anyen paske se tout bagay moun oke, imigrasyon ki bagay. Gade! M frape pòt, pòt konpayi a blow! M vin gen yon fòs sou mwen, mwen ki te fèb la wi. M frape pòt la blow m soti. Lè lòt moun ap mande m sa k pase, m di se yon sè m gen k ap vini, sè yo voye l tounen bagay sa yo. Moun yo di o nou pa al lapolis, bagay sa yo, se tout papye moun nan konplè, kòman fè imigrasyon chwazi pou l voye moun sa tounen, se yon bagay ilegal li ye, se pa yon bagay ki legal si moun nan ap vin vizite kòm touris li gen tout afè l, kòman fè yo voye moun sa tounen? Epi, eskize m wi, pou bri a. Epi, vrèman vre, lè yo di m sa, m al nan lapolis. M al esplike lapolis sa k pase. Timoun, espanyòl mwen pa menm oke menm. Espanyòl k ap tonbe. Kounya, kounya menm. Yo di men, men tout sa pou m fè, gade. Anyen pa tonbe. M rele moun, moun vini, yo pale. Men sa di, jodi an pa gon grenn Ayisyen k ap antre. Al final li di, li di, o menm Bondye pa ka fè yo antre isit lan. M di genlè pawòl sa k ap fè sè m nan antre. Bondye, Bondye, w ap di Bondye pa ka fè yo antre. M di bon, lè timoun yo fin tande sa vre, timoun yo ap sou la, timoun yo ap konsole m, bagay sa yo, y ap pale, y ap di ebyen may, kounya w konnen, moun nan ap toujou ba w ti pawòl, men pa pawòl la ki nan tèt ou menm, paske e pa sa ki nan tèt ou, se wè sa w antre. Paske pou w al, pou w gade pou w wè, kòb pral pèdi, kòb paspò, kòb tikè ap pèdi, kòb sesi, kòb se lòtbò, tout bagay sa yo. Epi vrèman vre, m di a, m rele manman m imedyatman, m di manman m ke men sa k pase, men sa k pase, e pwogrè pa p ka antre non. Manman m di, m p ap kite pou li ret Ayiti. Menm kote a manman m gen kòl mennaj mwen ki Chili, men manman m di m ap pito fè l al Chili. E pandan li Chili epi l ap travèse vin jwenn nou Ajantin. Epi, manman m gentan di m konsa, tcheke, gentan kouri tcheke yon tikè Chili, epi n ap vin, e mesye ap voye pou n tounen, epi n ap antre Ayiti jodi, demen, li tou, l ap tou ale Chili. Paske, men ki jan, depi w wè ou te gen moun ki ta vin ki ap vwayaje, sitou nan peyi sa yo, depi yo voye moun nan tounen, Ayisyen pral fè ti pati patata, nou konn ki jan pèp nou an ye. Epi, vrèman, vrèman, m gentan rele yon matant mwen tou ki Pòtoprens, m di, epi n ap vin desann lakay ou, epi n ap tou al Chili, bagay sa yo, m p ap kite l ret Ayiti. Epi, vrèman vre, tout bagay, li midi, li inè, li dezè, m nan èpòt lan. Chans pou nou, mwen! Paske lè Bondye ap fè travay li, ou pa konnen. Vrèman vre, avyon ki te pou pran timoun yo a 11 è di maten an, mesye an di konsa ke avyon sa p ap vole, gen pwoblèm, timoun yo ap prale, gen yon avyon k ap pran yo a 10 è di swa pou yo ale Ayiti. Pou vin Ajantin, w ap fè 2 zèdtan de Ayiti avèk Panama nan avyon, plis ke 2 zèdtan m kwè. E answit, de Panama, de Panama avèk Ajantin, m kwè 12 è de tan li ye nan avyon, ou ka imajine w, tan nan avyon, ou wè ki valè fatige moun sa fatige, ou wè ki valè risk yon moun pran, epi pou l rive, yo voye l tounen. Se tout sa k ta ban m pwoblèm nan. Epi m ap, m wè tout sè m nan, m wè ti jan, jan m te kite l Ayiti an, bagay sa yo, pou m wè l, epi pou m wè l pa antre, m ap gade l nan èpòt lan, m nan èpòt lan tou, pou m wè l pa antre, adje! Vrèman vre, al final timoun yo di men may, ou wè tout sa nou fè, yo di pa gen moun k ap antre, mesye a tou ki te vin chèche mennaj lan tou, bagay sa yo, li menm li te gen pou l t al travay li ale, epi mwen menm m di m ap fout ret nan èpòt lan la, fòk yo met sè m nan deyò. Lè timoun yo di may ou wè yo di, kounye a mesye an wè tèlman Ayisyen ap bay bouling nan èpòt lan, mesye a di se wè nou te wè yo la, li transfere yo yon lòt kote. Se lè sa, m pa t ko janm pale avèk sè m nan, se lè sa genlè sè m nan vin jwenn yon ti wifi, li vin ap ekri m, l ap di, bon e lè sa m pral kriye. L ap di, sè, konsole w, mwen menm ki ta pou kriye m pa kriye, m wè tout demach, m wè kijan w ye, konsole w, l ap ekri m, gade se la m mouri an timoun. Se m panse gen yon ti espwa kanmenm. Li di, mesye a voye nou yon lòt kote wi, paske li te santi bagay sa yo, li pale, li voye nou yon lòt kote bagay sa yo, pou nan yon sal datant, bagay sa yo, l ap pale avèk mwen. Li di, M poko manje depi maten. Men mezanmi son kout kouto pran m pi rèd timoun. Li di m. poko manje depi maten, depi lè m rive a bagay sa yo, m poko manje, bagay sesi lòt bon. Epi, lè m resi al lakay mwen an, li te ka 2 zè, prèske 3 zè de laprèmidi, mwen ale. Epi, vrèman vre, lè mwen ale, tout moun nan bis lan, l ap ekri m, zanmi m yo ap konsole m, bagay sa yo, mwen menm, manman m tou, manman m enkonsolab, manman m ap kriye, manman m pa byen menm, men manman m te still mete jenou l atè l ap priye. Tout, m di manman m epon li gentan lòt kote, bagay sa yo, avyon an vin chèche l a 10 zè, manman m still met jenou l l ap priye. Epi, men mwen menm, avan sè m nan te vini an, te toujou gon ide ki di m konsa, te toujou gon vwa k ap di m, pran m pou avoka w, kèlkeswa sa w ap fè, pran m pou avoka w. M pa ka konprann sa k avoka, paske yon vwa m pa ka pran yon vwa pou avoka. M pa ka, men m pa janm. Kòmsi men m te toujou ap priye, priye, priye. Epi vrèman vre lè m vin rive lakay mwen, epi lè m vin rive, li 3 zè, li 2 zè, bagay sa yo, li 3 zè, 4 è, 5 è, 6 è, epi m ap dòmi, m still ap toujou ap kriye, men nan 7 è pral 8 è, m te vin fè yon ti dòmi. M te vin fè yon ti dòmi, epi yo gentan voye sè m nan tounen, bagay sa yo, epi lè m vin ap dòmi, epi vrèman vre, Timoun, pou video a pa twò long, ban m fè brèf avèk li. Epi, lè m vin fè yon ti dòmi, epi, men m nan yon rèv, m pa ka konprann rèv lan. Epi, pandan m ap dòmi konsa, epi, telefòn mwen sone. Lè telefòn mwen sone, li te ka nan 9 è pral nan 10 è. Epi, lè telefòn mwen sone, m tande moun nan di, lè m pran telefòn nan, m tande moun nan di m, Alo Martine, yo mete m deyò. Ki nimewo m wè se sè m nan? M tèlman rele anmwey nan kay sa, timoun yo di m sa w genyen? M di yo pran yo mete l ann ale, ann ale pòt lan. Timoun yo konnen, timoun yo ti jan santi, timoun yo konnen m bagay isit lan, timoun yo pa ka kwè m toujou, timoun yo di e pa vre, pa okipe sè w la, sè w la depi maten yo voye l ale, moun konn siyen nan imigrasyon, bagay anpil pou l antre, epi timoun yo di m se pa vre. M di, kit se pa vre, kit se pa vre, nou pa pral avè m, m pral èpòt lan. Men sa sèlman m di sè m nan, depi yo mete w deyò, kite malèt, kite tout afè w, mete kò w deyò nan èpòt lan, al kanpe nan lari an, tann mwen m ap vin chèche w. Sa sèlman m te gentan di, apre telefòn li vin dichaje. Timoun m pa ba nou manti. Lè m te al chèche sè m nan nan maten an, m zuzu, m abiye. Timoun, m annik vole m al èpòt sa. Se lè m rive èpòt la, m wè kijan m te al èpòt sa. Men te gon yon ti gason, men ti gason di, èske sò la se yon egare li ye? Mwen m gen konbyen tan Ajantin, m poko janm tande yo di yo voye yon moun tounen epi pou moun sa antre non. Sò la genlè se yon egare. Yon kannannan ou gen k ta vin isi an. M di si w pral avè m, ann al avè m. Si w pa pral avè m tou, kite m ale pou kò m. Li di pou m ka wè si se yon sè kanmenm ou gen, pou m ka wè si se pa fèzè sò la pou w, m pral avè w menm. M pa pral avè w pou m al chèche sò la non. M pral avè w pou m montre w sa m di w lan sa poko janm fèt Ajantin, pou yo te voye yon moun tounen epi depi nan maten sò la te dèyè pòt lan, epi kounya pou yo ta mete l deyò, ebyen ki Bondye w ap sèvi menm? Ebyen w gen lwa? Nya, m di ann ale. M annik pran yon taksi timoun. M di taksi ban m gaz. Lè taksi a rive nan èpòt la m pa konnen. M annik rive èpòt pitit mwen. Gade m ouvri pòt, m ouvri pòt sa avèk yon raj pitit mwen. Paske pòt depi w ap ouvri ki pou antre a, sa te gentan, m pa konnen ki pwoblèm sa te gen, yo pa t kite moun antre la, yo kite. Gade lè m rive, lè m rive, m wè ti medam ki t avèk sè m yo. M di ti cheri, ou pa wè yon ti, kot ti dam ki t avè w la? Li di li anndan toujou. Timoun, m kòmanse joure. M di m di l pou l kite tout afè l, pou l mete l deyò. Li wè Bondye delivre l bagay sa yo. Kounye a, m kòmanse nève. M di konsa ke, m di l egare a pou l kite èpòt la, li mèt kite valiz li, afè l, tout malèt yo, li mèt kite yo pou l kouri sòti pou yo pa reprann l ankò, bagay sa yo. Epi pandan m ap pale, epi mwen menm m gentan gade. Je mwen konsa, m ap chèche paske plen moun. Epi lè m gade m wè, m wè sè m nan ap vini timoun. Mwen ni kote telefòn mwen te nan men m nan, mwen nik rele manman m, menm avan m ta chèche sè m nan, m gentan di manman m sa. Manman m rele anmwey nan telefòn sa. Manman m rele anmwey, se Bondye m nan Bondye. Ou konnen granmoun yo Ayiti pitit mwen. Manman m di se Bondye m nan Bondye. Pa di m anyen se Bondye. Gade. Timoun. Bon se lè m vin wè Epoline èpòt lan, gade pitit m kote li sou paj Facebook mwen. Timoun m fè yon selfie, m pa konn kote selfie sa ye, m fè yon selfie klè. M voye foto a bay manman m. Mezanmi, manman m kontan, manman m kontan. Men mwen menm, menm zanmi ki te vin chache m nan, zanmi m nan sezi, zanmi m nan di, men se demach, men se demach ke lòt zanmi, lòt moun ki te vin avèk yo a, genlè mennaj li an fè, epi chans pou yo tout, yo vin mete yo tout deyò. Sa se Bondye ki te ka fè sa pou mwen menm. Sa m pa wè kisa m te ka di ankò. Paske mwen menm, tout, m te gentan pèdi tout, m te gentan pèdi tout fòs mwen, m te gentan konnen ke sè m nan, yo voye l tounen. Men gras Bondye, gras, gras Bondye, li antre e li gen 3, m kwè li gen 3 zan isit lan la. Sa vle di, sa, istwa sa m rakonte nou an, sa se yon bagay ki gen 3 zan isit lan, sa vle di, se yon bagay ki te pase lè l t ap vin isit lan. E m kwè, adje, timoun, yon moun ou konnen k ap vin, ou konnen k ap vin Ajantin, e ou tande yo voye moun sa tounen, se rèl wi. E pa de Ayisyen, gen de fwa, gen de, yo konn fè kenpòt 17 Ayisyen tounen, 20, 30 menm nan yon jou wi. Ou konn valè kòb ki pèdi, ou konn valè mizè yon paran te pase pou l te, swa se tè l te vann, swa se yon kay, swa se yon bagay li plane pou l achte tikè sa, pou l bay timoun sa kòb pòch, pou l fè tout bagay, pou l prepare l pou l vini. E ou tande yo voye timoun sa tounen, ou pèdi tout kòb ou yo. Ou ka konprann ki sansasyon? Ebyen mwen menm se tout sa w t ap travèse nan moman an, ni manman m, ebyen gras Bondye, yo kòm yo di sa poko janm fèt Ajantin, ebyen gras Bondye, sè m nan avèk lòt timoun yo, sa tankou se yon istwa l ye pou mwen isit lan, e l poko janm fèt apa de yo menm pou yo ta voye yon moun tounen, epi pou menm jou ankò pou yo fè moun sa antre, epi lèt nan tout papye imigrasyon siyen ke moun sa li pa ka antre Ajantin ankò, tout bagay. Men Bondye ki Bondye nan amou l, nan konpasyon, se li k Bondye, se li k premye, se li k dènye, li fè yo antre. Jiskaprezan men lèt imigrasyon la nan malèt sè m, sa Bondye fè, li fè, li fè l nèt. Ou te di Bondye pa ka fè yo antre, men Bondye fè l fè ou yo antre isit lan. Se te tout ti istwa sa m te gen pou nou. M swete ke nou renmen l. E si nou ta vle mwen menm pou m di nou kijan m te fè antre isit lan tou, just di m sa epi m ap fè yon videyo de sa pou nou. E ou menm ki pa vle fè Bondye sa konfyans, kisa w ap tann? M kwè videyo sa ap fè w fè Bondye konfyans. Lè w fè kèlkeswa sa w ap fè depi w met Bondye okouran, pa gen anyen l pa ka fè. Kèlkeswa sa w ap fè depi lèzòm di w ke ou p ap kapab. Depi lèzòm ba w defi, epi bon ou met Bondye devan l ap di w, Bondye ap di w, FIFININI, sa w te di w ke ou pa t ap kapab fè a, m ap fè w fè l, mwen menm Bondye. Fè Bondye konfyans nan tout sa w ap fè. Mwen menm, si Bondye te ka fè sè m nan antre isit Ajantin san ke li pa t al Ayiti, li pa t, pandan li t al Ayiti epi pou l tounen ankò, non. Se kote yo te di l ke l p ap antre a, la yo imigrasyon te fè l siyen p ap ka antre isit nan peyi a ankò, ebyen menm nan imigrasyon sa a yo ouvri pòt yo fè l antre. Se Bondye ki te ka fè sa e pa gen lòt moun ki te ka fè l. Mwen di nou mèsi ak ou menm ki te pran tan w ki t ap gade videyo sa a, mwen di w mèsi. M espere ke nou renmen li e nou pataje li bay tout moun ki nan kontak nou yo, mwen di w mèsi. N ap wè ankò pou yon lòt videyo. Ciao!